Deux amis, amis de longue date, Répliquant et Fabio. Malgré les différents problèmes de la vie, ils restent toujours amis. Répliquant est toujours disponible pour Fabio et Fabio, de son côté, est toujours là pour Répliquant. Mais une fille, une fille va peut-être tout chambarder. Répliquant est profondément amoureux de la petite amie de Fabio, son meilleur ami de longue date. Mais comment dire à cette fille qu'il est fou amoureux d'elle quand cette fille-là occupe une place primordiale dans le cœur de Fabio? Mais lorsqu'une personne t'aime sincèrement, elle n'a même pas à te le dire. Tu le sais simplement par la façon dont elle agit avec toi. Antouka brother, sorry man. Sof ke m pa renmen wè kote yap britalize fi yo. Et Fabio dans tout ça? Est-ce que cet amour doit rester caché pour sauvegarder leur amitié de longue date? Répliquant et Fabio. À suivre, Amour caché. Paske pa mwen menm ki chwazi fè l fè teyat la, dayè m kite avè l. Ou wè se yon nèg ki enbesil li ye. Ou panse ke si m te renmen l oubyen si m te avè l toujou, ou panse ke m t ap priyorize w konsa? Bon, si w vle aji sou le kou demosyon, m pa ka di w, se chwa w. Men m fè tout sa k depann de mwen, ou pa ka mande m toudenkou pou m fè yon bagay konsa pandan se pa mwen menm sèlman ki te nan relasyon an. Li ka pa admèt sa, men kite l. Bon, jan m di w la, jere sa, m espere ke yon bagay konsa pa rive. N ap pale. Merde! Men sa Fabio fè, m pa t renmen sa. M pral kot Replikan, m ap di l tout pwojè l genyen yo. M pral vann li a Replikan. E pa pitit ya li pa bezwen pran? M ap ede w kounye a. M pral bay Replikan nouvèl la pou ou. Se pa de bourad non Fabio pa renmen Ayiti. Kèt mesye, fè nèg la fache menm. Yo! M ap pran w mèt. Ah, m ap pran w monchè. Yo man. Ou nan tè Pòtoprens toujou man. Bon sa w vle m fè? Antoulèka, wè, m vle ede w. Frè m, m ap ba w kòb nan pòch mwen pou w al Jakmèl. M vle ede w man. Men pran non man. Wi papa. Sa misye gen la ankò? Sa w vin fè an jis? M pa vin fè anyen. Mwen menm m panse ke nou ban m vag deja. Chè mesye. Yo, èske tèt ou dwat, menn? M vle ede w, menn. M ap ba w kòb pou tounen nan peyi w Jakmèl, menn. Poukisa w pa asepte avè m? Wè, si w gen zam nan men w la, se tire w vin tire m pito w fè sa w fin. M p ap janm fè sa, menn. M pa gen zam sou mwen, non. Si m t ap tire w, m t ap tire w depi lè m te kidnape w lan, menn. Ou wè pitit ki anndan vant Stéphanie e pitit mwen li ye. M p ap fè yon pa san li menm. M just pa ka kwè si se mwen menm ki chita avè w la non. Sa k genyen Leti? Oh, jan m t anvi wè Fabio. Hey, bon m kale baby, bon m kale. Kòman w ye? Kote w ye Fabio? M ap plede rele w m pa janm ka jwenn ou non Fabio. Ou pa ta fè ide de jan m enkyè pou ou non. M poze may mwen menn, e pa tout lè pou m nan lari non menn. Ou pa t konn jwenn mwen souvan? Ah, m pa renmen sa, m ap plede rele w ou pa janm pran apèl la, poukisa w fè m sa? M pa t ka resevwa apèl la Lady. Lè w te konn jwenn mwen souvan, ou pa t konn kouche m lè w vle? Ah. Bon, kounya si w pa ka jwenn tan m poze may ou, m gon bagay m ap jere menn. Sa w ap jere la? Pale avè m non. E pa tout bagay pou konnen non menn, yo, ah. Sa w ap jere la? Pale avè m, sa k di w m pa ka ede w? Sa w vle m di w la menn? Sa w gen la? Sa w gen w tris konsa? Fabio wi. Bann nou tout se menm menn. Ou pa manyen m tande menn. Oh sa w gen avè m la? Bon fè tout tan sa w pa janm wè m ou resi wè m epi w tris konsa? Sa w gen la? Ban m di w yon bagay. Kote w te jwenn ak nouvèl Yanick ansent lan? Oh oh! Se bon sous wi. E nan bouch replikan menm wi m te tande bagay la. Ou tande replikan di w? Non, li pa di m. Pandan m ap pase, m wè replikan ki chita k ap pale. Kòmsi l ap pale, bagay la ba l pwoblèm. Epi m tande l di konsa, e bagay la ban m pwoblèm, imajine w, pou m pran Yanick nan men Fabio, epi kounye a l ap Talè, Yanick ansent pou misye? Non pou ou pitit la ye menn. Li di epi pitit la pa menm pou mwen menm, pitit la e pou Fabio li bagay sa yo. E sal di wi. Kounya m tèlman sezi m di shit, m di imajine w gade Fabio pa menm konn bagay la menm, Fabio pa menm konnen si pitit la e pou li menm kounya tout moun panse pou replikan pitit la e poutan pitit la e pou ou li ye wi menn. Kounya nenpòt jan sa ye fò w degaje w pran pitit ou, li pa gen pwoblèm mwen menm map leve pitit la avè w. Yo li di. Wè nenpòt jan l ye m ap fè w fason m pran pitit mwen. Alèz. Epi kòmsi n ap pati, nou pral yon kote lwen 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 lwen. Pou pitit la panse e mwen menm ki manman l. Nou pral viv lwen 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 lwen. Lwen, lwen de tout moun nèt. Kòmanse pa fè n konfyans wi papa. Nou pral viv lwen lwen pou vin fè menm bagay la. An, imajine w m regle tout bagay sa yo pou ou pou w pa fè m konfyans ankò. E pou m ta ap mache nan tout mi pou m ap ekri Fabio mwen renmen w, Fabio mwen renmen w. Ou bezwen m al viv lwen avè w, epi tou pou vin fè m menm bagay manzè te konn fè m nan menn. Oh. M p ap pran kou de fwa non baz. Tout fi pa menm non Fabio, sa w ap di la? Antouka, bon m di w yon bagay. Ou wè se le jan w konpòte w, m pa konnen, m pa konn si w ap toujou ret jan w ye a oubyen si w gen pou deraye menm jan avèk. M pa gen pou m deraye non, m pa gen pou m deraye. Baz, tande m. M pa gen pou m deraye, jan w wè m ye a e konsa m ye m ap toujou ret konsa paske m renmen w baz. M renmen w. E l pa fake. Shit! Wè, antoulèka, m pa vle yo fè w mal, pa fòse m fè w mal. Mwen menm sa k nan tèt mwen se Sofoni ki te ban m kout baton lè m te kidnape w lan. Se de Sofoni m vle vanje mwen menm. M vle vanje de manzè, frè m. M ap ba w kòb pou w ale nan peyi w, ale, koute m menn. Si w vle kwè m, kwè m. M p ap fè yon pa. Pitit ki nan vant Stéphanie an, se pitit mwen li ye. M p ap fè yon pa san li menm. E ou menm, mete w nan plas mwen. Ou t ap abandone pitit pa w la? Ou ta gen yon pitit kòmsi ki ta nan plas la, ou t ap abandone l? Monchè, fè travay ou tande papa. Yo, ou pa koute m menn. Shit! Sa misye fè la menm? Gade m jwenn misye la, m pa tou fizye l mesye. Kounya bay si patwon an konnen m kwaze avèk misye la, m cho wi menn. Ah antoulèka misye ban yon verite la wi. Se pa tout papa k ap asepte abandone yon timoun konsa non menn. M pa konn ki mizè misye pase a Stéphanie. Antoulèka zen sa pa zen papa. M tounen tande. Yo, antouka jan m di w la menn. Sa pral depan de jan w konpòte w jan m di w la, epi tou depi w valide m ap annik vin chache w m al pran w m al fè vi m avè w menn. Pou w leve pitit mwen menm. E sa m di w la? Bi ok, pa gen pwoblèm. Yo, m lage yo. Ap pale. Bi ok. Kounya la cheri, jwèt la fenk kare nan menm. Mwen la boul la nan pye m prèske fè gòl la. Imedyatman Fabio fin pran pitit la la, nou kite la gade, nou pral lwen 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 lwen, m tou fè gòl. Sa m te bezwen an m jwenn li. Kòman w ye? Waw, e m poze. Kounye a tout, a, e mwen konn ak w ap plede mache vin wè w pa vre? Alepòk e mwen ki te konn vin wè w, Yannick. Pandansetan ou konnen m pa ka twò mache a. Sa k fè w pa ka mache? Mwen menm tou m pa ka mache non. Sa k fè sa? M pa ka mache. E bon l bon wi. Sa k pase menm? Poukisa w sispèk konsa? M wè w ap gade m anba anba. Sa k pase menm? Ou k sispèk oubyen mwen k sispèk? Non. Ou kenbe zen yo pou ou. Ki zen m kenbe pou ou? Ok, ki zen m kenbe pou mwen? M pa t gentan ba w tout bagay? M pa t gentan di w tout bagay, m ba w tout bagay an detay? Mwen di tout bagay la Fa. Fa fou, mwen menm wi. Kisa w vle? Di m kisa w vle. Mwen menm, oh. Di m sa w ap di m nan non pou m ale. Kòman sa ye pou ak de? De wi. Non, si w gon lòt ou ka toujou ban m non an, m pa konnen non. Sa k pase menm? Konnen, n ap damou. Ay nou ka fè l. Bon, lè w te konn fè l avèk replikan m pa t konn di anyen. Kounye a la e moman pa m, epi tou w ap vin fè sa. Enben, jwi moman nou. Antoulèka, si rezon vin chèche, m ap ba w zen. Derine bon timoun, li saj. Li banm lanmou, anfen. M pa wè sa m t ap chèche a m jwenn li. Men m pa vle pou l chanje. Tankou m ap, ok, m ap panse jan w te konn ap byen pase ansanm avè Fabio, pou Fabio toudenkou l vin chanje nan men m, m pa vle pou Derine vin chanje nan men m. Sitou e menm staff mesye sa yo. Epitou m pase, m te pase yon moun tou, m pa vle pou l vin menm jan ansanm avèk moun nan. Paske toujou konnen nan. Kòmansman yo toujou bèl bagay. Bèl bagay apre sa. Shit! Wow, wow, wow. Kèt. Pa sa m fè non, pa sa m fè non. Èske vi m pa an danje avèk bagay Fabio sa la? Kèt! Ou kwè Youni p ap ban m manti? E m p ap abandone manzè non. M renmen l. Kèt, de tout fason menm, M ap pridan, m ap jere tèt mwen epi fò m pran fi a menn, fò fi a nan menm nèt. Kèt! An jwèt mwen la, lavi m an danje wi. Kounye a la, ou gentan al nan fè ti bagay ansanm avèk Derine la wi. Pitit! Mesye sa pa janm tonbe. Sa w gen la Yanick? M ap pale yon bagay serye ansanm avè w ou still ap ri. M oblije vag m ba li wi. Jan w frekan. Non, m resi jwenn youn ki twòp pou mwen. Wouyy! Jan w frekan. Jan w gen gwo kòlèt, jan w ap monte, ou toujou ap monte sou moun. Ou Yanick. Yo desann ou. Yanick, pa di sa. Ou nan pitye m ou ta dwe ye. E pa zanmi m ou ye? Kòman m nan pitye la? Nan sa tou m nan pitye tou? Ah ah. M sezi. Ou t ap chèche w jwenn. Gad kòman w vin fè m ri la. Jan m te strese. M sezi. Ban m nouvèl ou non pitit. Sa k pase? Kounye a ou di m ou pa mache. Sa k pase menm? Bagay Fabio toujou? Dènyèman, replikan soti l kwaze a Fabio, goumen mete pye. Fabio menase l l ap tire l. Ou pa t gentan konnen sa? Avè l al di m sa wi. An ou pa t konnen Fabio t ap Mesye oo. Non men kanmenm mezanmi li kwaze ansanm avèk nèg la bagay li vin rale rale. Li pa t gen zam sou li? Wi li di si l te gen zam li t ap tire l kanmenm. Yanick bagay sa fò nou pa jwe ansanm avè l non. Bagay sa mwen m pa konprann li e nou pa konn ki bò bagay sa prale. Se youn nan rezon ki fè m toujou anvi denonse l la paske Fabio pa Fabio Fabio pa poze l. Fabio pa poze l menm. E vre fò nou denonse Fabio vre wi. Gen Fabio gen Stephanie fò nou denonse 2 moun sa yo. Stephanie yon ti bat kò li bal sou. E vre? Ah ah bon? Ebyen ok. Kontan pou ou fin pran nèg moun nan ou di konsa Stephanie ti bat kò l ye. Stephanie te gen nèg nan menl pou l la. Antoulèka sèm banm al mete w deyò tande. M pa ka mache bebe. Bon, m rele w pou m pale avè w jodi a, sa ka yon ti jan etone w, men se vrèman enpòtan m te bezwen pale avè w. Se vre ou te konn tande pale de mwen, m pa konn si w te rekonèt mwen. M te gentan di w se Youni nan telefòn, ou pa bezwen mande kiyès m ye. Di m se Youni, m gen a plizyè Youni, ki Youni? Ou pa t janm konnen Fabio te renmen avèk yon Youni? Epi kan n serye, m konnen se ou menm ki avèk Yanick. Ou pran l nan men Fabio. M pa konnen, m pa konn istwa nou. Ou pran pòz ou pa konnen m. Ou pa vle m ede w ou pa? M pran pòz m pa konnen w. Ou pa konnen m? Ou pa konn tande pale de mwen? Ban m di w yon bagay, e premye fwa m wè yon moun konsa wi. Ou ka ap wè m premye fwa. M tande pale de Youni an, men m pa t janm konn kiyès ki Youni an. Epi di m tou, ki bon van k voye w? Kisa w pote pou mwen? Bon, m rive nan yon faz pou m wè ke gen de bagay ki pi enpòtan nan lavi. Jis sa m te vle di pa la, se ke Fabio gen yon pwojè pou ou menm avèk Yannick, yon bèl plan. Men èske w pare pou tande plan sa m vle di w la? M vle ede w, m pa konn si w sa. Dabò, ou pral eksplike m kiyès ki Youni an, pou ki rezon, e kòman ou fè konnen Fabio gen yon plan pou mwen. Ansanm a madanm mwen m renmen anpil la. Paske m se fanm Fabio, m ka toujou konn sa l ap regle menn. An! Ou se fanm Fabio? M te fanm li avan. Ou te fanm Fabio? Yeah. Kounye a w ex? Wi, nòmalman. Ok. M deside ex. Bon, kounye a m bezwen tande sa ke w gen pou mwen. Nòmalman. Bon. M tande w di Fabio gen plan pou mwen, pou a madanm mwen. M pa vini pou tout bagay sa. M ap just di w sa m ap di w la epi fini. Sèl sa m ka konseye w, le maximum ke w ka fè madanm ou ret lakay li, l ap pi bon pou ou. Paske Fabio gen entansyon pou l pran Yanick, pou l kidnape li, pou l mete l yon kote, pou jiskaske l fè pitit la, pou l pran pitit la e pou l sove avè l. Mwen menm li te pwopoze m pou m al viv avè l, avèk pitit la, mwen menm avè l nou t ap sove, pou n leve pitit la, eksetera. Mwen m pa nan dosye sa. Kounye a kisa w pral fè ou menm, w ap veye madanm ou, paske a nenpòt kèl moman depi Fabio konn kote w rete, l ap pran fanm nan epi l ap tann li fè pitit li pran pitit la l lage a, li pa bezwen Ki fanm? Ki fanm Fabio ap pran? Li pa bezwen fanm nan ankò, li just bezwen pou pitit la sèlman. Ki pitit? M pa konnen, sa se ou menm avè l ki pral konn ki pitit. Si se pou ou, si se pou Fabio, m pa konnen. Sèlman m di w pitit, ok? M pa konnen, kòman m fè konn pou kiyès pitit. Ou wè la, ou wè la, w ap twouble m, w ap twouble m avèk sa w ap di m nan la. Franchman, m poko ka konprann. Ki lang pou m pale avè w? E ki misyon w genyen ki fè w vin fè sa la? M pa gen okenn misyon non menn. Jis Fabio m jis se yon moun k ap fè kaka a vi l but m pa vle l, m pa vle l fware vi tout moun. Just li gentan fware vi m deja bon m wè lanmou ap triyonfe e m konn sa k lanmou kounya but m deside ede w si w vle ou pa vle. Yo, ban m di w, ou pale tankou yon wil wi. M wil frè, m te toujou wil. Bon. M pa konn sa w vle fè nan sa but m just di w sa. Ou ka toujou di w wil, m pa gen pwoblèm. Men sèlman mwen menm, m pa kwè nan pawòl, m kwè nan aksyon. Alo. Ya, bòs mwen. Wi, sa k gen wi wi. M rele w kounya la. Se yon bagay trè rapid m ap di w, ok? Just, kote m te di w Sofoni pral pase a, men l pral pase kounya la. Kounya l pral pase. Abrite w pou w rive sou li. M pa gen pou m rete nan telefòn nan. Abrite w pou w rive sou li. An ou gen kontwòl Sofoni? A monchè men e devan lakay la m ye la wi. Anben ok bòs mwen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ale! Ebyen si e devan kote m rete a manzè ap pase, m ap kwaze avè l. Pase fò l travèse kafou a menm pou l rive devan lakay lan. Ya. Ebyen m ap jwenn avè l. Pa gen cho, pa gen cho. M pral kase met nan bòl manzè. Oh! Al, al, al regle, al regle sa. Ebyen ok bòs mwen. M ap tann li menm. Sofoni poko konn sa m peze. Manzè ap jwe a travay mwen. Epi m fin peye manzè ankò wi. Wè si pou m si pou m fout li 3 kalòt, m ap fout li 3 kalòt m fin avè l. Ey! Limena, avanse sou mwen. Jan m te bezwen w tou baz. Stéphanie, eta sa w ye la? Se mwen k rele w wi. E jan de moun sa w ye la? Mwen k rele w. W ap vin pale la. Oh, poze w tande. M wè w ap mache di, w ap mache, w ap mache di, w ap mache, m ba w fè yon travay, epi m pa t peye w pou travay lan. Wè tout radòt w ap mache di yo. Sa e pou ou yo ye wi. Ou gen kè w ap pale nan figi moun toujou Stéphanie. Ou sanwont anpil, ou je chèch anpil wi. Oh m tande m pran nèg, m pran nèg, m sesi, m se lòt bò. Wè ou menm, m pa t sipoze peye w pou kapòt la non. M pa t sipoze peye w pou kapòt la non. Desann nan figi m di w, malandren. Gade m fout ou 3 kalòt la. M ap fout ou 5 kalòt Stéphanie. Mwen menm wi. Jan w tande a. Mwen menm devan ti tèt kay mwen. Malandren. Gade tal, wouch. E ou jan de fanm tankou w ka fè pale fanm mal la wi menn. Oh! Ay ou kite nèg ou jis jakmèl Stéphanie ou tou gwòs ou vin nan bouda nèg. Baye pou m ka pale man. Ou vin nan bouda nèg Stéphanie. Ou fin baye kounya. Ou sa w di la? E tou ou gen kilo ankò, ou fè m al ka ougan pou ou ka kenbe nèg la, nèg pa menm pou ou. Paske w te bouzen. Si w pa t bouzen, ou pa t ap janm koupe a Fabio. Oh! Ou bouzen anpil menn. M sezi pou ou wi. Ok bon e. Avan w di m ou kwè nan aksyon m ap poze w 2 kesyon. Èske w pa konn Fabio vle fè w menaj deja pou pitit la? Èske w pa konnen l anvi pitit li? Bon, m pa konnen, eskize m, m pa konn si se pitit ou non, padon. Non, ban m di w, pòt pawòl ou ye. Èske w pa konn sa? M di w sa w pa ka ap di m se aksyon pou m ba ou. Just m ap toujou ret an kontak avè w, bon m te pran nimewo a sou telefòn Fabio lontan. M paske m pa t konnen sa m te fè, m te just pran l konsa. M deside ede w, m rele w vin la, w ap pale bagay, si w vle. Men pa di Youni pa di w lè Fabio pran madanm nan epi tou tande pitit ou lage nan kou. E sou zantray mwen pou misye ta pase. Lè sa pa chèche kote m. Youni, ban m di w, ou wè sa w di a m tande l, m konprann li. Men, misye p ap kapab. Sa w pale a la, l p ap kapab menm. L ap, mwen menm, mwen gentan, li gentan pwopoze m. Pran madanm mwen ak pitit mwen. Li gentan pwopoze m. Madanm replikan wi. Li pwopoze m sa, mwen m pa fè l. Men l gen lòt fanm li ka pwopoze sa, yo fè l avè l. Yo sove avè l. Dayè w konn Fabio yon ti felikè l ye, tout fanm renmen l, patati patata. Yon lòt fanm ka deside fè l, mwen menm si m pa fè l. Ou konn sa m di w la menm. M di w sa fè. Yo, yo, ban m di w. Ban m di w. Nenpòt moun ka wè m la avè w, m ka rete nan men. Ou wè fason w ap pale la. Paske se yon risk m pran menm pou m vin pale avè w la. Si Fabio m rejwenn mwen nan ou. Silans, m rejwenn mwen nan ou. M pap fè w konfyans non menn. Oh, ou pa tande se yon malè l ye? Malè a lòm ki gen konfyans li nan yon lòt lòm menn. Ou konprann? Bon, m pap di w manti ke gen de bagay k ap pase m wè w touche pwen yo. Yo, se youn nan bagay ki fè ke m fè w kredi, m pa fè w konfyans non. Pase devan madanm mwen a pitit mwen, m pa fè pèsòn konfyans non. Sa se chwa w. Enben ok Youn. Paske mwen m gen vi pa m, m just veye do frè. Malere. Lage. Epi tou pa nonmen non m non. Oh jamè nou gran timoun. Franchman m pa konprann, m pa konprann ou ditou vre non. Kòm m tande se ou menm ki lage Santos. E mwen k lage l menm. Ou k lage l menm? E mwen k lage l menm. Ou k lage l menm? Ey, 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 desann men w sou mwen tande. Desann men w sou mwen, desann men w sou mwen. E pou al fè bak? Kòman m pa fè bak la? M ap kanpe m pale avè w baz. Poze w tande, desann men w, desann men w sou mwen, m ap lage. Poze w tande. E pa poze vle goumen avè m. M ta goumen avè w menm. M pale avè w m di w. M ap goumen avè w menm. E pou w goumen nan Pòtoprens. Rete la m di w. Lage m. Rete la. Oh! Ey! Lage m menm! M di w rete la, rete pou m pale avè w. Sa k genyen? Ou twò bouzen twòp, Sa k genyen? Ou kite bouzen. Sa k genyen? Ou pa ka kite nèg ou jakmèl epi tou pou desann la ansanm avè l vin nan bouzen. Lage m! Kòman m lage w la? Ou prèt la? Ou prèt la? Ou p ap lage m? Bay li. Ou p ap lage m? Desann men w sou mwen menn. Oh! Kòman w bouzen epi tou gen kè la goumen avè m ankò. Kòm ou pa ta vle lage m, m ta fout kase sa nan tèt. Ou fèk kòmanse ranmase nèg. Epi deplase w devan lakay mwen. Deplase devan w lan. Deplase! M di w deplase wi madanm. Gad figi manzè menn. Deplase! W ap di m deplase? Deplase! Si m vle deplase m deplase wi. Fò w deplase menm wi. Gade, gad eta l. Wouch, ou pa wont menn. Ah! Ou fè m Ale pou pa t ale. M regrèt enfiniman m te travay pou ou wi. Deplase! Gade l. W ap toujou ret sou kont gason, grapyay. Gade l. W ap fè kòmanse mache nèg. Mache pran nèg. Gade l. Epi sa se premye a tande. Ah, fèk kòmanse nan Dezyèm nan pa menm jan. E twazyèm nan bat pou pa mouri. Jedi an, mennaj mwen mande m pou m mennen l sòti. E m pa gen anpil kòb nan pòch mwen. Sa w konnen m fè? Mwen mennen l nan jedi boukannen. Jedi boukannen se nan Stècha Hotel. Chak jedi, bò pisin nan. Depi l fè 6 è PM, nou start. Mennen timoun yo vin manje pwason ak vyann boukannen. Mennen zanmi w, mennaj ou, mennen besti a, kouzin ou. Mwen t ap bliye di n sa, chak jedi nou gen pèfòmans live avèk T-Sax and Friends. DJ Dola, Sikatris, High Level, se mizik nèt ale. Chak jedi, vin boukannen avèk nou!